Nan midi, m di pral nan 1 è, m pral pran bis, ok, pou m al travay. Sa vle di konsa, fredi, lapli, sa vle di kèlkeswa jan sa ye, fòk ou leve pou al travay, ok? Kèlkeswa jan sa ye, fòk ou ale. Imajine w, ou oblije konsa, fòk ou al travay, tout mwayen, tout fason. Pase w ap panse pou tèt ou, w ap panse pou avni w, w ap panse pou fanmi w tou, ou kite dèyè. Men ou oblije fè l. Kit fatig, kit pa dòmi, m ap antre demen si Dye ve nan maten a 2 zè di maten. Imajine w, si yon moun rayi m, si yon moun ap pale m mal, si yon moun ap kritike m, si yon moun ap di nenpòt vye bagay de mwen san l pa konnen sa ke m ap sibi, e pa avanse l ap ede m avanse. Ti konsèy sa pou ou menm k ap viv Chili, k ap viv Brezil. M ap di w ou menm k ap leve anba fredi, anba lapli, kèlkeswa jan sa ye, fòk ou leve pou al travay. M ap di w pa dekouraje, men sèlman sa w ap fè a konn poukisa w ap fè l. Pa bay tèt ou pwoblèm tou. Epi pa bay tèt ou pwoblèm pou moun k ap pale w mal, pou moun ki rayi w, pou moun ki di ke ou sesi ou sela. Jis kwè poukisa w ap pran imilyasyon sa yo, poukisa w ap pran fredi sa yo. Nou wè? Si n ap gade la, nou wè kòman tan ye? Sa vle di fredi, djakèt, kèlkeswa jan sa ye. Gen kote l pi mal, men m oblije leve, fòk m al travay. Paske m gen yon preparasyon avni devan m pou m reyisit, pou m fè yon pakèt lòt bagay. Sa vle di si w ap kritike m, w ap pale m mal, sa se nan ou menm. Dayè m fyè de tèt mwen deja. M konn kote m soti, premyèman, e m konn kote m vle rive. Sa vle di ou menm k ap pran tout sa yo, pa okipe moun k ap pale w mal paske l pi mal pase w. Bye. De tout mwayen, de tout fason, fòk m leve pou m al travay. Paske fòk kay peye, fòk kay peye, fòk mwen manje, fòk m achte rad met sou mwen. E anplis, fanmi ki Ayiti yo, si gon pwoblèm, fòk yo ka kontakte m pou m bay patisipasyon pa m nan. Ou menm ou vle pale m mal, ou vle kritike m, pandansetan w ap chita tout lasent jounen. Se tan w ap pèdi. Ok? Tan w ap pèdi. Imajine w, mwen m gentan leve la, m pral travay. Premyèman, se tan w ap pèdi, e dezyèmman tou, m pral tann bis sa la. Premyèman tou, w ap ede m avanse. Ok, kounye a nou wè li, se konsa sa ye. Sa vle di la nan tout lapli a, m sot travay toujou. Sa vle di se konsa. Defwa gen moun ki panse, e defwa gen moun ki panse bagay yo fasil, men bagay yo pa janm fasil vre, ok. Bagay yo pa janm fasil vre, defwa se ou k pou goumen pou fè yo fasil, ok. Men kanmenm, nou te deja soti, ou konn poukisa ou te soti. Fò pa neglije chèche sa ke ou te vin chèche a, men konn poukisa w ap fè tout sa yo. Mwen se n ap tande loray, tout se sa k ap gwonde. Epi se konsa, lè loray ap gwonde, se konsa. Epi n ap sot travay la nan 2 zè di maten, se konsa sa ye. Bondye pote nou lavi. Se konsa, wè. Se pa blag non, bagay serye. Se konsa. Sa vle di, m pa bay pèsonn regle anyen pou mwen. M pa bay pyès moun regle anyen pou mwen. Sèlman m konnen, m gen objektif, m gen yon rèv. Sèlman m ap bat pou m goumen pou li. Epi anplis, m p ap goumen pou pèsonn renmen m. M ap goumen pou m alèz ak tèt mwen, pou m fonksyone ak tèt mwen. Se konsa sa ye. Tchaw! Mwen se a la pwochèn.